Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade ti bout videyo sa. Say hi, baby. Figi nou pa bon menm jodi. Let's take her to Jada. Oh no. Jodi a se samdi, aswè a m te off, kounye a m leve, m di konsa bon m fè yon ti vlog pou nou. Figi m pa bon kounye a la menm. Figi m swe, m t ap travay depi maten, travay lakay lan, fè devwa ak timoun yo, fè bagay tout bagay sa, tranpe, m te tranpe pwason m fè pita anvan m ale travay, m pral travay. Aktyèlman la, li fè 9 è 27. So, m di konsa, ban m pran video, ban m pran kamera pou m ka fè yon ti vlog pou nou. Wi. Timoun figi m pa bon menm. Oh. Anyways, nou wè m vin nwa tou, right? Solèy lan, solèy lan, solèy la ap manje m. Gade kò m. Kò m wouj. Figi m fin nwa. Ou pa, I even have a suntan. Ban m wè si m ka montre nou. E kòmsi e nan beach lan m ye. Ou pa wè li? Tras soutyen m nan la. Whatever, that's okay. Kòm fredi ap antre, koulè m ap retounen. Anyways, di hi, bebe. Di bonswa. Di bonswa tout moun. Di bonswa. M te fè vlog fèt li, men m poko poste li. M tèlman busy, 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 busy. Travay, travay. N ap mande m kote m ye, m pa poste souvan konsa. M ap travay di, epi tou m gen 3 timoun. Je suis pa gen tan, je suis pa gen tan. M gen foli pale franse. Men m te di jodi an la, paske m lakay lan pou konnya la, m di konsa, ban m fè yon ti vlog pou nou. M te gentan tranpe vyann, m fè yon ti pwòpte, konnya la, m pral fè yon ti breakfast pou timoun yo. Maten m te fè yon ti ji kole pou yo. M te mete anana, kokoye, lèt kokoye, fri, strawberry, m pa konn kijan w di l an kreyòl, strawberry, strawberry, banana. M mete epina, m mete pwoteyin, m mete kawòt, tout bagay sa, menm bebe bwè la. Yo te bwè sa bò 6 è edmi yo. Kounye a la, m pral fè yon ti breakfast pou yo. Achte yon ti Christmas tree. M pral dekore Christmas tree an. M pa t fin achte tout bagay ladan pou li. Men m te achte kèk bagay pou m wè kijan m ap ka aranje li. Kounye a la, si l bezwen plis bagay, m ap annik achte m mete sou li ankò. Timoun yo, depi semèn pase, ap mande m Christmas tree, Christmas tree, Christmas tree. So m di konsa, anvan m ale travay, ban m dekore Christmas tree a pou yo. N ap fè li ansanm. Ban m montre nou medam yo. Twins, come say hi. Hi, hi. I said hi, I said hi, I said hi, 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 hi. Twins are funny. Kitchen, hey, hey, let's go to the kitchen. Hey, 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 hey. Nou wè figi m? M panse nou ka wè tan nan kounye a. Nou wè, la byen klè, epi tou tout kote solèy lan boule m yo. Look. Look. That's okay. That's okay. M ap montre nou Christmas tree an. Sa se Christmas tree an. Nou wè li? Li 7 feet. M achte li yè, men bebe la. Epi tou, sa se, kòman, si n ap ka wè li. Sa se kèk bagay m pral mete sou li. Sa se yon sign m ka mete sou mi an. Li di Merry Christmas. Sa se sa m ap mete sou tree an. M achte yo nan Dollar Tree. 1 dola. Epi tou, m pa fin montre nou tout. Men sa se tout bagay pou kounya la, m mete yo sou yon ti chèz. M konnen sa fè lontan depi m poste. M bizi anpil. Nou pa wè m. Sa se pwason an. Sa rele salmon. M just tranpe li, m dekale, kòman w di sa, scale, yon ti mashed potatoes, bagay sa yo. M pral fè ze pou timoun yo, and all of that. So, nou pral wè m talè. Wi. M nan friza kounya. M pral moutre nou kijan m pral dekore ti Christmas tree a, ok? N a wè talè. Bye guys! M poko fini paske m t achte sèlman de nan sa. Ou wè li fini. So, m just dekore li. M mete sa m te gen, m dekore li. Epi tou, pita, anvan m ale travay, m pral achte yon lòt, m ka mete li ladan. M ta achte sa tou pou m mete anba li. Nou wè tray an gen pay ladan wè. Yes. Nou wè li. It is so beautiful. Men m poko fini, fò m ranje sa, fò m mete l akote an. Yep.